Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mesye sa w ap gade la a, ki nan parèt nan ekran la a, se de li ki nou pral pale. Li rele Yonyon, daprè sa nou wè sou entènèt la, yonn nan bandi baz 400 Mawozo. 400 Mawozo, nou, menm jan nou te pale, nou te fè yon rale avan yè ki te kidnape 17 misyonè. 16 ameriken epi yon kanadyen ladan l. Epi lapolis ta rive mare ti yonyon sa a, li mete l anndan prizon, epi yonyon sa a kote l anndan prizon an gade kijan l ap byen pase. Sa montre w ke peyi sa gen twòp tolerans ladan l. Pa gen okenn siveyans, pa gen okenn bagay k ap fonksyone byen anndan peyi a. Okenn anyen p ap fonksyone byen. Premye sa lapolis fè, lè l arete yon moun, li make sure ke l retire telefòn nan ki sou ou a. Sa fè 1. Ou pa gen, ou pa dwe gen aksè ak telefòn. Ou pa dwe gen aksè, men chèn sa, pil chèn sa ki nan kou misye a, li pa dwe nan kou l. Paske se nan prizon l ye. Ou gen bag nan dwèt ou, yo retire l nan dwèt ou. Se nan prizon l ye. Konprann? Lè w pran endividi konsa, yon moun ki kraze yon peyi, ki kontribye nan kraze peyi a, ki kontribye nan eta peyi a ye la, ki kontribye nan jan moun ap mal viv anndan peyi a, ki fè moun pa ka viv nan peyi a, ki kontribye tout bagay sa yo epi moun sa alèz. Konprann? Se lè yo arete, dèfwa, yon moun ki gen yon gwo valè, tankou yon depite, yon senatè, pa egzanp, si yo, omwen moun sa yo, lè yo arete moun sa yo, yo konn ba yo aksè ak telefòn. Yo konn ba yo aksè ak telefòn. Men se pa pou toutan. Ba aksè ak telefòn, se pou yon ti moman. Swa pou ka salye moun lakay, pou ka di yon bagay, annapre, telefòn nan, yo sipoze, yo pran l. Moun sa pa konn gen telefòn nan men yo pou long distans kòmsi pou yo fè yon pakèt tan nan telefòn, wè pou telefòn nan men yo, y ap monte desann, yo gen chaj, yo gen tout bagay. Jiskaske yo ka fè videyo, gwo fèt ap fèt, konprann, tout bagay. Anndan prizon. Happy birthday to you, yon yon. Non, ou son prizonye. Konprann? Si yo pa trete w kòm prizonye, si Ayisyen oubyen si Leta ayisyen pa konnen ke ou son prizonye ou nan ki eta li ta sipoze mete w, mwen m di w ou son prizonye. E Leta ayisyen, ou sipoze konnen lè moun nan son prizonye, ki jan li dwe trete, ki jan li sipoze ye. Yon moun ki son prizonye, li sipoze son moun, konprann, ki pa dwe gen aksè ak anyen. Se ti aksè ak ti manje l, ti bwè l, epi se fini. Konprann? Si l gen pou l rele lakay li, se ta yon telefòn bwat li ta gen pou l rele lakay li, sèlman rele moun lakay li, annapre telefòn nan close. Konprann? Se pa yon telefòn kòmsi moun nan pral ka fè kamera, pral fè selfie, anndan prizon pral ka poste videyo sou, poste foto sou entènèt, poste foto sou Facebook. Non! Konprann? Mesye fò n ka konprann nan ki sitiyasyon n ye la. Konprann? Fò n ka konprann kijan peyi a ap fonksyone. Konprann? Pou nèg anndan prizon, pou nèg la, se menm jan a, e sa k fè Anèl te sove. Se paske Anèl te twò lib anndan prizon, pa t gen moun, pa t gen siveyans anndan prizon an, li lib, li ka fè sa l vle, kounye a Anèl, non sèlman l pran zam nan men chèf yo, l fè yon seri bagay, annapre l sove. Li sove. Konprann? Men nan ki peyi pou yon prizonye pa sove? Ou wè sèlman Ayiti pou yon prizonye sove. Prizonye rete prizonye. Lè nèg la se prizonye li ye, li sipoze jwenn e siveyans menm jan se lè yon prezidan gon kòtèj, prezidan gon kòtèj dèyè l, se konsa prizonye a gen kòtèj dèyè l tou. Gen moun k ap siveye l, kit l ap dòmi, kit l ap fè yon ti bagay, gen moun k ap siveye l. Daprè prizonye a, li mèt al, li mèt malad la lopital, pandan l sou kabann lopital la, li sipoze minote. Paske se prizonye li ye. Konprann? M pa ka konprann bagay sa mwen menm. M pa ka konprann. Pou nèg ak gwo chèn nan kou l, konprann? Telefòn nan men l, l ap fè bèl selfie, konprann? Daprè tout sa m ap tande yon jounalis ki t ap di, ke prèske tout sa ki te sou misye se Fendi yo ye. Se gwo mak yo ye bagay ki sot aletranje vin jwenn li anndan prizon an pou l fonksyone. Epi nèg sa yo toujou, yo pa dwe pini. Nèg sa yo sipoze lib, y ap fè sa yo vle. Se kòmsi se lakay li, yon nèg te di, a monchè, menm se lakay mwen m ye, m pa nan prizon mwen menm. Epi pandan ke moun ki vòlè ti poul yo dèfwa, se moun sa yo, dèfwa ki ap pini anndan prizon, k ap pase yon pakèt mizè anndan prizon. E pandan nèg sa yo patisipe nan pakèt masak, Yo pa janm kapab wè pou nou di, a, mesye, moun sa yo men kòman pou yo ye. Se sa k fè prizon nèg sa yo sipoze apa. Fò n fè prizon pou bandi, prizon pou moun ki vòlò, prizon pou moun ki fè tout yon seri bagay. Prizon kidnapè sipoze apa. Li lè pou li tan pou n konprann nan ki peyi ke n ap viv. Sa ke m p ap janm bliye Papa Dòk. Li menm li se yon moun ki te bay tout moun limit yo pou konnen ki kote limit ou, ki kote dwa w kòmanse, ki kote dwa w fini. Tout moun te kapab mache lè w vle, soti lè w vle, antre lè w vle. Se Divalye, m p ap janm bliye misye. Konprann? Men kounye a, yon peyi pa gen sekirite ladan l, moun pa ka mache lè w vle, moun pa ka soti lè w vle, ou pa ka fè anyen. Epi, yon ti vagabon ki fin touye yon pakèt moun, ki fè yon pakèt masak, ki patisipe nan kraze peyi a, ki patisipe nan touye yon pakèt moun anndan peyi a. Epi, lè l resi mete l nan prizon, epi ti vagabon sa a, Non sèlman l gen depite, gen senatè bay, k ap fè yon ti bagay pou li, swa pou l lage, swa pou l fè yon bagay. Epi, menm ti vagabon sa a toujou, l anndan prizon, li pa ka konn, nou pa ka konnen si se yon prizon li ye oubyen se yon bagay. Ki lwa prizon ann Ayiti? M pa konn lwa prizon ann Ayiti, men m ta renmen konnen ki lwa prizon ann Ayiti. Èske lè yon moun an detansyon oubyen lè yo arete yon moun, moun sa a li menm, li gen aksè pou l fè sa l vle, jan l vle? Pou l vire tounen jan l vle. Lè yon moun se arete w arete moun sa a, mesye, konprann, lapolis fin fè yon travay kolosal konsa pou l arete yon moun epi pou l rive anndan prizon an, pou l lib konsa. Se yon bagay m pa ka konprann. Alò m swete nou reflechi, panse, konprann, panse, gade kouman l ap kale kò l. Gade, gade kouman l ap kale kò l anndan prizon. Sa sa vle di? Enben nèg la te di konsa ke, monchè, ba l al wè madanm li ki lakay li. Li te di ba l al wè pitit li. Li te di ba l al wè fanmi l. Konprann? Si l vle tou, li ka al pase wè manman l. Non, ou nan prizon. Li nan prizon, e menm si papa w mouri, se di yo antere l, ou pa menm, li pa konn anyen. Papa w mouri, antere l. Sèlman pandan w anndan prizon, ou ka kriye sèlman. Anyen. Yon moun ta di Seyè resevwa l pou mwen. Men se nan prizon w ye, ou se prizonye, yo sipoze trete w tankou prizonye, ou se yon asasen, ou se yon vòlè, ou se yon kidnapè, se konsa yo dwe trete w. Ou se yon prizonye tou, menm si w pa te, menm si w pa te fè tout bagay sa yo. Nan peyi etranje, menm si w pa fè tout bagay sa yo, wi, tout vye zak sa yo ke misye, moun sa yo patisipe a, wi. Menm si se ta yon lòt bagay ke w ta fè, depi w anndan prizon, ou sipoze konsidere w kòm prizonye. Ou pa gen dwa ap telefòn nan men w, konprann, oubyen nèg ak pakèt chèn nan kou l, kòmsi se nan, enben, si l fasil konsa mesye, konprann, tout moun te mèt al nan prizon. Tout moun te mèt al nan prizon si l fasil konsa. M te mèt al nan prizon tou. Yon lòt moun te mèt ale tou. Li lè pou nou konprann. Pou nou trete prizon tankou prizonye. Konprann? Se pa moun deyò yo, moun ki pa fè anyen yo, se yo n ap trete tankou prizonye, moun ki deyò n ap trete tankou prizonye, moun ki deyò ki pa gen aksè a viv, ki pa gen aksè dlo potab, ki pa gen aksè a manje, ki pa gen aksè ak anyen. Pandan nèg sa yo anndan prizon, se wès y ap kale, kon di moun yo. Y ap kale wès. Oubyen y ap kale chèlbè yo. Antouka, m p ap di m regrèt m te Ayisyen non, men fim sa m ap swiv li jiska lafen. Oubyen jiskaske Bondye li menm ou konprann li fè yon lòt chwa avè m. Men m ap kontinye swiv nou pou m wè kote m pral ak peyi a. Se te Angelo Jeudi, a la prochaine.